Kòman nou ye? Gen yon pwovèb ki di, qui ne dit mot consent. Si w pa di anyen, w dakò. Gen moun ki di m gade silans mwen, tout bagay ap fini. Men, m pa vle viv yon lòt jou oubyen yon lòt semèn avèk tit sa sou do m. Paske sa n ap ekri m, n ap di m ye a, m pa sa. E m p ap janm sa. M al nan yon live dènyèman, se te dezòd pa m. Pasa Pasa se yon moun ke m renmen, m renmen griyen dan m, m renmen jan l ap pale, gen de lè l konn ap pale, l di de bagay ke m griyen dan m, m kontan. M fè yon sèl erè, m pa t sipoze al di boule yo boule yo. Gen moun ki ekri m, gen moun ki rele m ki di ke m desann trè ba pou m al nan live misye. Non. Tout moun se moun pou mwen. M pa twò gran pase pèsonn. Pa gen nivo pou mwen, tout moun se moun. Pou n avanse. Lè n fin fè l, tout moun t ap enjoy yo nan otèl la, tout moun t ap ri. Erè a se mwen. Men m poko konnen kisa l pral vini, sa k pral rive pi devan. Lelandemen, koupe rache kòm dabitid lage. E l pral la pral vin pran yon lòt anplè. Lè l fin pran lòt anplè kounya la, se kounya m pral kòmanse konprann ke mwen atake yon kominote ki gen pwòp oryantasyon pa yo ke m pa t sipoze, ke m pa t dwe. M toujou kanpe rèd. M pa di anyen. Lelandemen m pral vin resevwa yon apèl dan la matine, kote ke y ap di m boule yo boule yo, nou konn adrès lakay ou, se ou n ap vin boule. Mwen joure manman moun nan, m fèmen. Dezyèm apèl m pral pran, pli ta dan laprèmidi, se rele yo rele m, yo di m ke yo konn kot pitit mwen lekòl, nan lekòl katolik. Ki se vre, pitit mwen lekòl nan lekòl katolik. Sa fè 2. Twazyèm nan, se yon lòt apèl m pral pran ankò sou prive, ki se, nou konn ki machin w ap woule, men ki plak li genyen. Ou gen yon dezyèm machin, men ki plak li genyen. Èske ou vle nou ba w twazyèm machin nan? Ki plak li ye? Moun nan fèmen l ale. Men se 3 vwa diferan. M t ap kondwi, m kouri raze machin nan bò lari an pou m al gad plak la dèyè a, paske lè w gen plak machin, ou pa janm sonje kòman yo ye, ki nimewo yo ye. M vin jije bon ke m fè yon bagay ki pa bon. M anonse ke m ap mande ekskiz 8 è PM dènyèman, avan yè. M ale, mwen monte m fè ekskiz mwen. M al dòmi nan pli ta, lè m leve, gon moun ki di m konsa ke men ap dekale m, men mesye kominote sa yo ap dekale m sou TikTok. Ke m pa fò sou TikTok. Mwen menm, m al tande. Epi se lè sa a, vin gon atak sou biznis mwen, ki se Harmonik, ke mizik Harmonik p ap jwe, y ap fè petisyon, tout bagay sa yo. Ke yo p ap vle ba l jwe, tout bagay sa yo. M vin twouve ke li pa fè sans, si m fè yon bagay ki pa bon, antanke gran òm, fò m gen konsyans pou m ekskize m, se dwa m. Mwen monte, paske se moun yo ye, mwen ekskize m. Paske alafen, se pa nou youn k ap di m betiz jodi a ki te di boule yo, se mwen menm ki te di l. Se devwa m pou m mande ekskiz. Si m jwenn de menas, se pa nou menm ki jwenn menas, se mwen menm ki jwenn menas. E alafen, lè w se yon gason, ou fè ekskiz, sa pa vle di w lach. Sa pa vle di w lach, sa vle di ke ou gen konsyans. Alafen, kisa ki vin pase? M panse m anfòm, m panse m oke paske m fè ekskiz a kominote sa a. Aprè de twa jou, m vin aprann ke kominote sa a di m, pandan ke m ap jwenn vye mesaj, m ap jwenn vye bagay, nèg ap di m, m se dis, m se dat, m se tèl bagay, bagay sa yo manje m chak jou, nan kè m chak jou. Men m dòmi, m pa ka dòmi, m gon yon anksyete k ap fatige m, pou m fonksyone, m pa kapab. Donk, m tande ke m gen yon kesyon de 24 èdtan nou te ban mwen, kominote sa a, ke nou t ap mete bagay mwen deyò, dosye m deyò. Se poutèt sa m t al fè ekskiz. Jamè. Jamè. Donk, jodi an, bagay sa ap manje m bay 24 èdtan sa a. M ap ba nou 24 èdtan. Tout sa nou genyen de mwen, lage l. E m ap fòse nou, m ap sipliye nou. Paske m pa nan klas nou an. Nou nan klas pa nou an. Nou nan klas pa nou. M respekte nou. M pa gen pwoblèm ak sa n ap fè a. M pa gen pwoblèm avè nou. E mwen menm, m s on moun mwen fèt, mwen renmen fanm, m viv ak fanm, fanm pote pitit pou mwen, m ap toujou renmen fanm, m ap toujou rete kote fanm. Nèg k ap ekri m, k ap di m betiz yo, k ap joure manman m. Manman m rezide 4 timoun bò isit avèk 2 djòb, san mari, san papa, san pèsonn. Respekte l pou mwen. Jodi an mwen wè kòman ke nou vle detwi 25 an travay ke m fè nan 2 jou. Si m pa t gen bon fondasyon, nou te ka fè l. Men jodi an, m ap di nou sispann. Ankò yon fwa, ti mesye dam, medam kominote sa, m ba nou 24 èdtan. Iltimatòm, sa nou gen pou n lage de mwen an, lage l. So, 5 è, randevou 5 è demen. Apre sa, pa janm lonmen non m nan bagay nou ankò. E mwen menm, m ap fè atansyon avèk rezo sosyo, paske nou mechan anpil. Men m ap toujou renmen nou. Mèsi.